Buenos días, mi gente. Ey, bagay sa pase nan San Isidro, nan konpayi ki rele Philadelphia. Yon konpayi nou tout ka konnen. E jenòm sa n ap gade la, mwen menm se Jimmy. Tout moun konnen m kòm Jean François Jimmy. E sa, m pa ka pa pataje l avèk Ayisyen konpatriyòt mwen yo. E sa pase nan San Isidro. Telefòn sa pa pou mwen, m prete telefòn nan pou m fè live la, pou m ka pataje sitiyasyon Ayisyen nan Sendomeng. Regard. E jenòm sa a n ap gade ki kouche atè a la, misye vini travay byen bonè. Gen yon kolonèl ki se sekirite konpayi a, ki se Philadelphia. E bon, m pa konnen fon an dirèk, yo nan yon ti diskisyon, li bay misye bal. Li bay misye bal. Nou ka wè misye kouche atè a. Nou menm Ayisyen k ap travay nan Sendomeng, k ap vini Sendomeng, konnen Sendomeng avan nou vini Sendomeng. Paske mwen menm lè m te Ayiti, m pa t janm vle vini Sendomeng, paske m te konn tande kriz Ayisyen ap sibi. M te konn tande kriz Ayisyen Sendomeng, sitiyasyon Ayisyen Sendomeng. Alò mwen vin Sendomeng, vin pase vakans. E mwen tou rete lekòl Sendomeng. Alò m gen dèzane m rete. E men depi lè m vin Sendomeng m ap viv move sitiyasyon Ayisyen yo. Gade, jenòm nan li pran bal. Misye kouche atè a la. Misye kouche atè a la. Misye kouche atè a. E misye kouche atè a la. Nou rele anbilans. Mwen rele jounalis. Alò m rele laprès. Yo pa vini. Nou rele anbilans. Nou rele 911, li pa vini. On moun, yon grenn moun k ap gade videyo a la, tou pataje l. Tou pataje l pou moun yo ka wè sa k ap pase a. Pandan w ap gade l la, pa gade l pou kò w, tou pataje l. Tou pataje l. Paske, ou menm sèlman pa dwe ap gade videyo sa. Men jenòm nan kouche atè a, misye pran bal. Misye pran bal. Mezanmi, men sitiyasyon. Gade. E Ayisyen yo bloke wout la, yo bloke wout la. Sa se San Isidro, wout kote machin yo moute desann, yo bloke l. E kolonèl la, misye, nèg yo tire anpil bal anlè la, nèg yo ale. Sa se tout Ayisyen ki ap swiv sitiyasyon an. Mezanmi, tanpri souple, pataje live sa. M pa fè live la pou griyen dan. M pa fè live la pou griyen dan. Si n ap gade l, pataje l. Epi nou mèt fè kòmantè, nou mèt poze m kesyon, epi m ap reponn. Tanpri, pataje paj la. Pataje live la. Dizon, pataje live sa pou mwen. Pou nou ka wè sitiyasyon, pou konpatriyòt nou yo ki Ayiti, pou yo ka wè sitiyasyon Ayisyen k ap viv nan Sendomeng. Kòman yo gade nou? Pou yo wè sitiyasyon yo. Misye pran bal, misye pran bal, misye pran bal, misye ale. Epi yo met misye nan machin, misye kouri. Nou kapab gade kòman sitiyasyon an ye. Men, yon seri de machin ki vini, yo di debloke wout la, bay sa yo, y ap bay Ayisyen yo presyon, y ap pale mal avèk Ayisyen yo. Men ni, men ni. Mezanmi, sitiyasyon Ayisyen yo isi, pa yon bagay ki fasil. M ap kite live la la, pou tout moun wè l. Pou tout moun wè l. Pou tout moun wè l. Doubi! E ban m nèt nou. Ban m nèt nou. Pou m ka pataje, e fon ti kenbe mwen. Graba mwen, graba mwen. Ban m telefòn nou, ban m ti nèt nou. Poukisa w oblije fè sa an dirèk men? Oh oh! Yo men. Ban m ti nèt, ban m ti nèt. Bay misye kenbe pou ou, sou kaka. Pa tèmine live la konsa non men. Pran live la konsa. Fòk tout moun wè l. Yon grenn moun k ap gade live la, pataje l. Pa parèt twò ensansib. Pataje l souple, pataje l. Pou moun, pou konpatriyòt nou yo ka wè kijan Ayisyen ap viv nan Yo pa respekte nou, n ap travay, jounen jodi y ap ba nou bal. Wi, di m kòd la, di m kòd la. Kòman? Pataje l, pataje l, pataje l. Sa n ap gade a la? Wout la bloke, wè, tèt chaje, pwoblèm nan Sendomeng. Kenbe live la la, kenbe live la la men. Pataje l, pataje l, pataje l, nou bloke lari an. Sa nou konn fè Ayiti an pi rèd. Ma belle, ma belle, sa k ap fèt? Pataje l. Pataje l, men yon fanm ou te ka nan sa tou. Kenbe l la wi, kenbe l la wi. Pa di vye tenten nan live la. Pataje l, pa mwen pa pataje l, live la. Sa w wè la, se yon Ayisyen k pran bal. Se yon Ayisyen k pran bal. Misye pran bal, misye pran bal. Misye pran bal. Nan konpayi l ap travay. On kolonèl, on kolonèl de Dominiken, oh. Sa n ap gade a la, se yon polisye. Pataje l, pa mérite, pa pataje l, pataje l, pataje l. Marinson, ou sipoze pran sa an ka, men e bal nèg la pran, e la l pran. Bon pou moun nèg la pran. Kot mèt konpayi a nou? Kot mèt ki fè konpayi a nou? Poukisa sa mennen nèg la lopital? Sa k tire misye menm? Sa k bal bal la? Kote? Moun nan ki pran bal la, pataje l. Premye nèg ki kouri e gwo nèg yo. E gwo nèg yo. Ou wè lè y ap pase nou pa kalme yo. Yo di yo y ap voye papa, y ap voye E pa mwen ki vin tire nou. Sa yo ka fè. N ap touye youn wi. N ap touye youn. Non, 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 non. Non, non. Sa, non, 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 non. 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 Non, non, non. Oh, oh. Non. Pataje, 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 pataje. N ap wè a la, se yon moun ki pran bal. Mwen peche pa pataje l. Fanmi nou te ka ladann tou. Sa w ap gade la, yon polisye. Pran misye. Ok, on kenbe ba zam li. Mwen, mwen, depi nèg la, mwen m ka touye l. Mwen kenbe zam li nan men l. Pataje, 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 si w wè la, gade yon polisye, wè. Yo fin touye, yo fin touye yon Ayisyen, kounye a la, men li kenbe zam li nan men l. Byen fè kaka. N ap manje. Pa anpeche pataje l, pataje l, pataje l. Wè jan w wè la nan travay la l travay plis nan moman an. Li va travay pataje l. San li selo sa pase jodi a. Pa anpeche pataje l, pataje live la jan w wè la. Se yon ayisyen k ap travay. Ki vin chache lavi nan Sendomeng. Men sa k rive. Ave di w non. Hey! Dime! Yeah. Men ni mezanmi, pataje l mwen, pataje l, pataje l. E m vle nou rete al tann tande tout sa k ap pase nan sitiyasyon sa la. Ti mesye yo pa vle pou yo ale avèk jenòm nan sou machin sa n ap gade la. Machin sa se machin yo pote fè, yo pote blòk. Yo pa vle men nou wè, nou ka wè gen polisye la, men e pa pou nou, e pa pou nou. Nou ka wè sa, men yo, nou ka wè gen polisye la, men e pa pou nou. Men ni mezanmi. E ti mesye yo pa vle yo ale avèk jenòm nan sou machin sa n ap gade la. Èske nou wè li konfòtab pou yon Ayisyen al lopital sou sa mezanmi? Sa di mesye. E men ni. E ti mesye, men jenòm nan kouche atè a jiskaprezan. L ap bay san, li mare, a. Bagay dwòl, bagay dwòl. Nou kapab wè kote yo te bloke wout la la, e polisye yo vini, polisye yo vini yo debloke wout la. Paske sa se nè ryen, yon Ayisyen pran bal sa pa anyen. Nou ka wè wout la debloke tout bagay nòmal. Ou wè e machin sikile nòmal. Misye toujou atè a, anbilans pa vini, malgre yo rele anbilans, anbilans pa vini. Ayisyen sèlman fè pale anpil, nou ka wè tout bagay. Mezanmi tanpri souple, yon moun k ap swiv live sa. Nou ka pataje l, pataje l pou nou ka wè. Swiv pou nou wè. N ap gade depi kilè live la kòmanse. E sa te gentan gen plis ke inèdtan depi aksyon sa a kòmanse. E nou ka gade dirasyon live la. E sa la, e bagay la la pi mal. Misye la toujou atè a. E n ap gade pou nou wè konbyen tan sa ap dire. Ou menm ki sou live la, k ap gade, k ap swiv, tanpri pataje l mwen. Nou ka poze m kesyon nou vle epi mwen menm m ap reponn nou. Non pa m se Jean Jimmy Deloe. Sa se mwen ki fè kòmantè sa nou wè a. Ki di konsa, pataje live sa pou mwen souple. Pou yo kab wè mòd de vi ayisyen nan Sendomeng. Sa se mwen ki fè kòmantè sa. Nou menm si nou gen yon dout oswa nou gen yon kesyon, nou kapab poze l epi mwen menm m ap ba nou repons. Pataje l. M pa pran plezi m nan sa m ap fè a. Sèlman m fè l pou m ka mete tout Ayisyen al tann de sa k ap pase e non seri de travay Ayisyen ye nan Sendomeng. M pa pran plezi m nan sa m ap fè a. Sèlman m vle sa viral, m vle tout moun wè l. M vle sa rete viral. M vle sa rete viral. E m wè nou gen Dieula Saint-Pré avèk Alexandra Duranise e Rachel Merizier. Medam, bann bèl medam mwen yo, pataje live sa. Petèt nou ka gen fanmi nou, zanmi nou k ap travay isit nan Sendomeng. E petèt nou ka pa Sendomeng, men nou ka gen fanmi nou. Sa se yon bagay ki gen pou l wè avèk tout Ayisyen an jeneral. E La Rose Vanessa. Jenòm nan vin travay byen bonè. Jenòm nan vin travay byen bonè. La Rose. Epi sekirite konpayi a, misye se yon kolonèl, misye nan rantre kote misye ap travay la. E yo nan yon ti diskisyon, epi li bay misye yon bal. Misye tèlman sezi lè l pran bal la, misye pran kouri. Misye pran kouri, lè y al pran misye kote yo jwenn misye a, misye tou pa ka kanpe. Se vini yo retounen, retounen avè l nan konpayi a ankò kote l ap travay la. Sophia Joseph, yo te ka mennen l lopital, yo rele anbilans, pyès moun pa vini, anbilans pa vini. Anbilans pa vini, nou ka wè yon ekip polisye la, ti mesye sa yo ap pale yon ekip polisye, polisye yo vini la, yo pa rele anbilans non plis. Paske si yo te rele anbilans depi dat sa, m panse anbilans te ka gentan vini pou ke yo ale avè l. E Dieu-la, sa sèl, sa vrèman dwòl bebe, sa vrèman dwòl cheri. Li pa mouri, Rachel Merizier, li pa mouri. Misye atè a jiskaprezan. Yeah, nèg sa yo ap kritike sa m ap fè a. Nou ka wè Ayisyen, n ap wè gen inyoran nan tout bagay. Nou ka wè 2 mesye sa yo, y ap kritike sa m ap fè a. Ou ka wè misye, li sot ap lonje dwèt, l ap kritike sa m ap fè a. Tout kote n ap jwenn inyoran, n ap jwenn moun k ap minimize sa k bon. Mwen menm m pa pran plezi nan sa m ap fè a. Ojis, m fè sa pou m mete tout Ayisyen al tann tou, partout dans le monde, pou nou wè. Alò, yon moun k ap swiv live la, alò, oswa yon moun ki gen bòn volonte ki pataje live la, pou tout Ayisyen ka wè sitiyasyon. Mwen m pa pran plezi m nan sa. M fè sa pou tout moun ka wè l. Si m pa fè sa, si m pa fè live sa, si m pa fè sa viral, n ap toujou panse Sendomeng Se yon tè beni li ye, e se yon tè rich, se yon kote moun vin chache lavi vrèman. Manti, Sendomeng, moun pa vin chache lavi Sendomeng. Mwen menm, si nou ta mande m, e ou menm, poukisa w rete Sendomeng? Men sa m ap reponn nou. M vin etidye Sendomeng, m vin etidye, epi mwen tou rete paske fanmiy mwen pa Ayiti. Lè m pale de fanmiy mwen, mwen gen manman m sèlman, papa m mouri depi lè m te timoun, e alò, an bazaj, papa m mouri, mwen ap viv, manman m te deja ap viv Sendomeng, m vin ap viv Sendomeng avèk manman m. Kòm mwen pa gen manman m, papa m Ayiti, moun ki pi chè avè m yo, yo Sendomeng, tankou manman m, se sa k fè m tou rete viv ansanm avè l. Men mezanmi m pa rete viv Sendomeng paske Sendomeng bon. Sendomeng pa bon pou nou. Sendomeng ka bon pou dominiken oswa pou lòt etranje. Venezyelyen yo mèt vini Sendomeng yo p ap voye yo ale nan peyi yo. N ap wè yo arete yon Venezyelyen nan lari a la paske li ilegal. Yo mete l, y al avè l, imigrasyon al avè l, apre sa yo lage l. Li bay yon ti kòb yo lage l. Men Ayisyen, yo pran l, yo maltrete l, yo pran sa l genyen, yo pran lajan l, yo pran telefòn li. Apre sa y al lage l deyò Elias Piñas. Epi yo retounen. Se konsa bagay la ye. Epi yon lòt chofè pran l, li peye 8500 peso, l retounen avè l ankò. Apre de twa jou, yo arete l ankò. Se konsa biznis ayisyen an ye nan Sendomeng. Ayisyen, Ayiti, an jeneral, se yon biznis pou Sendomeng. Nou ka gade pwodui y ap vann nan zòn fwontyè yo, se pa yo menm ki genyen nan kapital la. Se yon seri de vye pwodui fake. N ap gade sou salami yo. Salami mwen menm mwen wè Elias Piñas, m ap gade Ayiti yo, se pa yo menm ki gen Sendomeng. Mwen menm m ale Ayiti, m pa ka manje yon bout salami Ayiti. Pandansetan, gen yon seri de bon salami Sendomeng, gen Induveca, gen Higüey, gen yon ekip bon salami ki gen. Salami sa yo pa rive Ayiti. Yo fabrike vye salami yo pou Ayiti. Nou ka gade Ayiti gen yon vye bagay ki rele kabesik, yon vye bagay kase. Vye bagay sa a, li pa egziste Sendomeng. Mezanmi, sitiyasyon an difisil pou nou. Ayiti se biznis Sendomeng li ye. Men ni, bagay la rive a lekstrèm. Nou ka gade jenòm nan, jiskaprezan li atè a toujou. Nou tande, yo pa rele 911. Yo vle ale avè l nan vye machin sa a n ap gade anba a. Yo pa vle ale avè l. Yeah, yeah, m rele yo pa vini men. M rele men. M prete minit, m rele yo pa vini men. Yeah, m prete minit, m rele. E gen youn nan konpatriyòt nou yo ki la ki mande m poukisa m pa rele e laprès. M rele laprès, yo pa vini. M rele laprès, yo pa vini. Mezanmi nou ka wè, sitiyasyon an grav. Bebe, Larose, ki kote w ye w ap vin chache lòt? W ap jwe avèk sa, Océan? Kiyès misye ye? Kiyès misye ye? On Larose Vanessa ki di li grav, m ap vin chache l. Larose Vanessa, kiyès li ye? Kiyès? Men kiyès li ye, Larose Vanessa? Ki sou live la? Wi, men se ki tip de moun li ye? Èske se laprès? Èske se sesi, èske se sela? Kiyès li ye? Non, mwen m pa konnen, kòm Larose di l ap vin chache l. Larose ap jwe, l ap jwe, l ap jwe. Dieu la sen pre. Mwen menm, mwen menm pèsonèlman, alò pa mwen menm non, si m di mwen menm pèsonèlman. Tcheke laprès men. Ki nimewo, ki nimewo, gen nimewo laprès men. M gen yon nimewo Noticentro. Noticentro, dakò. Yeah, m ap ba ou l. M ap ba ou Noticentro paske m rele w deja yo pa vini. M ap reba ou l, m ap rele l ankò. Paske laprès ta dwe la nan. Laprès pap janm vini si anndan an pa bloke. Si lari a pa bloke. Si anndan an pa bloke. Solisyon an pou ta te debloke fò anbilans te vini la. Mesye, yo debloke wout la. Si yo dekonpoze atè a, mesye. Anbilans pa vini. Si dekonpoze. Sa se nimewo Noticentro. Ou mèt ekri sa, rele sou li. Rele anbilans. Dieu la nou rele anbilans, yo pa vini. Rachel, misye ap travay, kolonèl la vini. Misye son nèg ki frekan anpil. Misye, maten an gen yon ekip machann ki vini vann e dejene. Misye kòmanse choute bagay machann yo nòmal. Se kòmsi son bagay nòmal. Epi l ap di yo betiz, l ap di genlè e kaka k nan tèt nou. L ap di yo betiz. Li choute tout ji, tout bagay, li gaye yo epi l ale. Li nik rantre anndan, genlè misye tou vin avèk dyab li sou li maten an. Li nik vini anndan, epi l al dèyè, anndan yon kay. Se gade nou gade nou wè misye ap kouri a bal nan do l. Misye ap kouri a bal, misye pran bal, misye ap kouri. Lè nou al byen enfòme pou nou konn kòman sitiyasyon an pase, yo di nou misye te vin travay bonè, epi misye genlè pa t dakò misye a lè li te vini an, e yo vini, li vini li met bal sou misye, li met bal sou misye tankou se yon chen li met bal sou li. Rachel, ou di konsa, sa w ap di la, li pa nan plas sa k pase a non. Men ou ka ap gade, men jenòm nan kouche atè a. Ou genlè pa tande sa m ap di a. Men jenòm nan. Te moutre w Rachel, si w ap swiv toujou, men jenòm nan. Men jenòm nan. Men jenòm nan atè a toujou. Men jenòm nan. Se bezwen nou bezwen wè. E Men misye. Men misye atè an. Yo, retire kò w menn. Men pa ka, men pa ka tou. Wi Sofia, men li, men yo pran misye. Men yo pran misye pral mete l nan ofisina kote. Men nou ka wè san misye atè a, men san jenòm nan sou rete sou katon an men yo ale avè l nan ofisina. Jeff! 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 Men yo pran misye ale avè l menn. Kote madanm ti nèg sa menm? Li pa gen madanm? Yo prale avèk misye nan ofisina la. Men diskisyon ayisyen, ayisyen ap fè diskisyon antre yo. Nou konnen kòman nou ye. Nou toujou an dezakò. Men, anpe dakò pou yo al avè l, enpe di non. Men li mezanmi. Men polisye yo ap kouri pou yo ale. Evens Louis, misye yon kolonèl nan konpayi a ki bay misye bal. Nou ka wè men misye, men misye. Yon kolonèl ki bay misye bal paske misye ap travay. Misye vin travay, kolonèl la pa dakò misye travay, li bay misye bal. Lè misye kouri a bal la, misye tèlman sezi, misye kouri a bal la nan do l. Misye kouri a bal la nan do l, se pran y al pran misye retounen nan konpayi a ankò. Nou ka, men ni, men konpayi sa yo, konpayi sa yo fèt sou swè ayisyen, men ni, tout kay sa yo. Yo fèt sou san avèk swè ayisyen. Sou san avèk swè ayisyen. Se pa sèlman swè ayisyen sèlman non, men kounye a, jounen jodi a nou ka wè. Kay sa yo n ap gade la, yo fèt sou san ayisyen, sou san ayisyen tou. Evens li pa mouri, li pa mouri baz. Non bebe, e m ap pale de salami, se pou m ka montre w ke Ayiti se biznis Sendomeng li ye, anyen serye pa pou Ayiti. Nou kapab wè sa. Men polisye, ya. Men polisye rale zam yo, rale zam yo la yo di Ayisyen yo pap rantre nan konpayi a. Nou kapab wè sa la. Yo rale zam, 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 e men misye, men misye anlè, anlè nou ka wè mak san an nan do bagay la, nan do sèvyèt la. Polisye yo nye ke misye rantre nan konpayi a. Yo prale lopital avèl Evens. Nou kapab vin wè, moun ki pa lwen nou kapab vin wè. Sa pase nan, jiska prezan, men misye la toujou. Sa pase nan konpayi Philadelphia, nan San Isidro. Cheri, kòman zòn sa rele byen? Kòman zòn sa rele? Yo al avèl kanmenm, yo al avèl. Misye pa kapab ankò non menn. Misye pa kapab ankò, misye ap kriye paske bal la. Nèg yo di kay la fèt sou san ayisyen sou swè. Mesye, kòman zòn sa rele? Kòman zòn nan rele? Hein? Polisye yo pa vle nèg yo rantre. Kòman zòn sa rele egzakteman? Hein? Hein? Yeah, sa e San Isidro pero non zòn sa menm. Non, autopista San Isidro e sa. Men rantre sa, li gon non. Oh shit. Non, non, non. Zòn nan rele San Isidro, pero rantre sa, rantre sa, moute l. Mezanmi, si nou pa lwen la, si nou pa lwen la. Si nou pa lwen la, nou ka wè sitiyasyon an la. Nou ka vini. Sa nan San Isidro, mezanmi, nan San Isidro. Yo, pataje live la pou moun ki vle vini yo, pou yo vini pou vin wè. Sa nan San Isidro ye. Ayisyen ap rele anmwe nan bouda prezidan tou. Nou pa gen dirijan nan peyi pa nou an nou menm. Nou pa gen moun ki pou ede nou. E sa kay mizè n ap pase bò isi. Ronel Jean Baptiste, San Isidro. Depi w rive nan San Isidro, desann ou fin kite tout otèl yo nèt. W ap kite yon premye e, w ap rive bò dlo, gwo, de gwo doum dlo wè ki make kas la. Kote kas la kas ye a. Kote dlo la kas la ye a. W ap nik fon ti desann pi ba epi w ap moute nan kafou sa. W ap moute nan kafou a, w ap wè ansèy la epi w ap wè konpayi a. W ap wè konpayi a. Nou ka wè jenòm nan la mezanmi ap soufri. Nou ka wè men jenòm nan ap soufri mezanmi sa di sa di sa di mezanmi nou ka wè jenòm nan la jan l ap soufri. Waw m santi m pa ka sipòte ankò. M pa ka sipòte ankò m pa ka wè bagay sa. Mezanmi, moun ki kontinye ap mande sa l gen yo, moun ki te la deja yo, e di yo pou mwen souple, di yo pou mwen souple, di yo pou mwen souple. Kenbe, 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 kenbe telefòn nan mwen. Piga w tèmine live la. Kenbe l la. Ou pa bezwen reponn a kesyon moun. Ban m kle a. Ban m kle a. Wi non men e pepa. Li nan almasen nan. Así que nos llamen. Oye, ou konnen, ou konnen la, wè, bon, wè mwen si se te m t ap mete la mafya, kaka voye. M se yon figi, m gen bagay m pa ka fè. W ap wè tout figi yo rete la. M se yon figi m pa ka fè. Men mwen menm si se figi sa. Wè yo fè, te gen moun nan yo lòk li. Si se jèn pou m ta mete a misye rantre anndan, misye ta pase pa devan la pou mwen. Wi. Non, sa se apatman modèl la. Apatman modèl la, wi. E anndan. Sa vo plis ke ofisin nan la. Nou pa ka travèse la. Nou pa ka travèse misye la. Yo pa vle ouvè pòt la, n ap travèse l met anndan. Wi. Wi, anndan pou l te ye. Anndan. Graba sa k ap fèt la. Graba misye. Él los otros días vino a trabajar un poco tarde, a las 10. Él trabaja aquí. ¿Cómo se llama? Pierre Grábalo, grábalo. Entonces, después de ahí yo no sé qué fue lo que pasó. En la... Los guachos lo ponen ahí. Y a las 3 de la mañana lo ponen a trabajar de nuevo. Y lo estaban hablando duro, él cogió miedo, se fue. Hoy el maestro lo llamó. Él trabaja aquí en construcción. No, construcción. Lo tienen como medio secuestrado. Va a ponerlo a trabajar de más los otros días. Y él cogió miedo, como lo estaban hablando duro, él se fue, no ha vuelto más. Hoy lo llaman para que él venga a trabajar. Su supervisor, él tiene un maestro. Él tiene un maestro, pero él está trabajando como con la justa, con el maestro. Entonces, hoy él vino, yo no sé qué fue lo que pasó, y fue el jefe de la seguridad de aquí, de León. El dueño de la seguridad, no sé, ¿cómo que se llama el tipo? Es Gonzalo, qué sé yo. Gonzalo, Gonzalo, él es coronel, él es coronel militar, él es coronel. Le dieron un tiro. Sí. Llamamos a 91, no aparece. Y la policía que están aquí, lo que nos quieren enfrentar. El coronel que pague por eso, ¿no es verdad? Se fue. Se fue. No ha vuelto más. Cuando queríamos agarrarlo, eso no estaba normal, porque agarrarlo no iba a parecer bien. Pero él se fue, eso está bien, pero por lo menos el jefe, Un tiro! Un tiro! Un tiro! ¡Mamahuevo! Un tiro! Un tiro! Ese era haitiano. Es un dominicano, ese así me pone no así. Está loco, eh. ¿Tú ves lo que está pasando? Ahora mismo. Mata a nosotros. Non, yon moun malad, mwen menm malad. Ese bulto. Está loco, eh. Parece que él va a seguir matando entonces. Él dice que él sigue matando, bulto. Pa ke nou vea. Eso. Ayisyen ki la, mezanmi. Haitiano aquí. Eso es mentira. ¿Quién aparece? A él no le conviene. A él no le conviene. Te lo digo yo. No te conviene, compadre. No te conviene dar un tiro aquí más ya. Dat m te di nou vin la, ou wè se yon lòt bagay li ye. Dat m te di nou vin la, e dat m te di nou vin la avè l, ou pa wè se yon lòt bagay li ye. Dat m te di nou vin la avè l, ou fou. N al debloke lari, n al fè yon pakèt bagay. Y ap janm vin la? Non, nou pa kraze. Nou pa kraze. Nou pa kraze. Sa e nou k fè yo, nou pa kraze. Nou pa kraze. Non. Yeah, nou pa kraze l. Nou pa kraze l, men nou pa pran presyon nan men bibirit. Si y ap touye, y ap touye nou tout nèt. Nou pa pran presyon nan men. Y ap touye nou tout nèt. Oubyen y ap touye tout Ayisyen ki gen nan Sendomeng. Kralo. Hein? Hein? Konplomis. Konplomis ye. Pou yo pa dedomaje l. Direktè konpayi a te la, li pran machin li, l ale. Selon sa yon patnè di la. Yo, zanmi. Zanmi, zanmi, si w pa al lakay.